k gen la, baby? Tony Mix, Tony Mix, ou pa ka manyen mikwo sa, mikwo sa. Wi, men mikwo, mikwo, Tony. Tony, yo di w pa ka vin isi, yo di w gen pwoblèm, yo di w gen bagay imigrasyon, yo di w gen tout bagay. Tony Mix, m pral ba w mikwo sa, m ap kenbe mikwo a pou ou. Pale a pèp la. Bon, Etienne Jonas, fò m di nou sa, m ap salye tout moun Boston ki renmen Tony Mix anpil anpil. E bon, dènyèman m te gen pou m vini, bon, m te gen yon ti pwoblèm avèk imigrasyon, ou konn sa m di w, e tout bagay rezoud kounye a, tout bagay nòmal. Men afè moun ki t ap kouri rimè, bon, sa e pale anpil yo voye monte. Men pa bliye Tony Mix la nan Boston avèk my boy, my nigga for life, Haitian Jonas. Ou konn sa m di nou, egal, ba yo konsa yo fèt. So kite moun k ap blabla. Wana pa ka mache Ayiti, n ap fè l mache nan Boston. Epi that's it. Yeah, n ap ale. Tony Mix, m konnen e blan yo bezwen w isi. Èske w prè pou blan yo? Yo, m ready pou everything, everything. Ou konn sa m di w, se sa k fè m ap travay de jou an jou plis. Paske m konnen blan yo bezwen m. E se si m sanse pare, ou konn sa m di w, pou m bay tout moun sèvis. I'm always ready, baby. Kounye a, ann pale de snitch yo. Ann pale de snitch yo. M tande gen anpil snitch dèyè w. Ou konn ap bezwen k ap bloke w paske yo di w gen yon ti valiz dèyè do w. Èske w ka montre yo ti valiz la? Yo di w gen ti valiz nan men w, blan toujou ap mande sa k gen nan ti bagay la. Èske sa gade moun? Bon, e fò nou di yo sa, e Jonas, blan toujou ap poze kesyon, e sa k nan bèk Tony Mix lan. Men, pa bliye depi w vin foure je w nan bèk la, sa w pran se pa w. Anba de konb. Wi, Tony Mix, se avèk plezi, se avèk plezi ke mwen gen an, se avèk plezi ke you back in Boston because they are thirsty. Yeah, man. Anpil bal cancel, kisa w vle di avèk pèp ki t ap tann ou an, e kisa w ka pote pou yo, paske gen anpil nèg ki cancel, men gen gwoup m pa t vle w jwe tou. M pa pale sou sa. N ap di tout moun ki cancel pwogram yo koz Tony Mix pa t vini, sorry, e pa fòt mwen. E se te imigrasyon ki t ap ban m danje. Se sizi tout pwoblèm rezoud kounya, ou konprann sa m di nou. E la n ap di tout moun Boston, fanatik mwen yo, eskize m le fèt ke m pa t vini pandan pwogram ki te pase deja yo ki cancel. So nou konn pare deja se pou nou m ap travay. San nou menm Tony Mix p ap egziste. E se nou ki tout bagay, se nou ki fòs mwen, se nou ki enèji mwen, se nou ki rann mwen enspire anpil bagay de nouvo. So sizi moun Boston m renmen nou anpil. Ou konprann sa m di nou, egal randevou a demen swa nou konn ki è l ye deja. Philips tomorrow night. Ou konn sa so m pral boule sa. Nou still ap fè wana mache. Yeah. So ou konnen demen se kreyòl la, e se kiyès k ap jwe? Vandredi swa. Vandredi swa, w ap jwe nan Philips demen? Yeah, Philips demen. E fini kreyòl la. Se ki? N ap pale, n ap pale. Kreyòl la samdi n ap pale sou sa. Yeah. E nèg yo pa m yo prepare paske nèg sa danje. E tout moun k ap gade m live la kounye a nan Facebook, Twitter, HaitianJonas.com, m ap di nou mèsi anpil. E nou gen Tony Mix la. E Tony, m lage l. Jonas, ou mèt lage l. Moun Boston, m renmen nou anpil. Men pa bliye moun Ayiti m yo cheri doudou. Moun Miami, moun New York, moun tout kote nèt pase nou Jersey m gen anpil fanatik tout kote. Moun Paris, Montréal, ou konprann sa m di nou m ap vini. E album Tony avi, si Wana pa vle mache, m gen mwayen pou m fè l mache. Si boutèy sa m ap foure l m fè l mache. Mèsi anpil, nou t ap gade Tony Mix, Tony Mix, Master P, Master P, ou konnen fò m antre nan Tony Mix lan, men Tony Mix la, e pa bliye ke ou gen tan pou gentan fè ti entèvyou avèk misye nan radyo lan, paske misye gon radyo Tony Mix, ki rele Tele Boston, samdi, samdi maten, misye k mèt li. Ok. Ey, nan konpa a, se misye ki mèt li, Master P, mwen tou rankontre m tou fè l live, ou konprann sa m di w la? E tout moun ap rankontre, Jonas pa fè l pa, m pa selfish, ou konprann sa m di w la? Nou sèvi ansanm, nou manje ansanm. Alright, mèsi. One love.